Bonjou, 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 bonswa, bonjou, bonswa tout fanatik Ti Tatou 509 e bonjou, bonswa avèk ou menm tou ki fèk ap fè konesans avèk Ti Tatou 509. Se yon gran plezi pou nou la, pou nou prezan la maten an la, pou nou pote boul cho pou tiraj 31 me 2024 lan la. Donk, n ap di kreyatè la mèsi paske li pèmèt ke nou pase mwa sa la an byen e anfòm. Donk, e nou konnen ki jan bagay yo ye deja, so gen moun ki pase de vi a lanmò, e gen moun tou, e depi mwa sa kòmanse a, se kòmsi m ta di w se yon konba li te ye pou yo, men kanmenm n ap kriye viktwa zanmi m, paske nou rive nan fen mwa sa la, e ke la nan videyo sa la menm, m ap di nou sa la, e si nou wè yon lòt mwa ankò, se pa yon bagay ki fèt pa aza, se paske gen kèk bagay, gen de bagay, gen plizyè bagay ki pi bon ke sa n te viv deja yo k ap vini. Donk, m vle nou rete pozitif, ok? Mwa sa k ap rantre a la, ki pral rantre a la, l ap pote anpil fwi, l ap pote anpil bon bagay, zanmi. Anpil benediksyon, anpil kè kontan, anpil pwoblèm ap rezoud, ok? So, fanatik yo, m p ap ba nou manti, m kontan mwa sa k prale a la, paske fen mwa sa la, li kenbe nou nan gòj, m pa renmen l menm. Antouka, ou menm ki fèk ap fè konesans avèk Ti Tatou 509, se abòne zanmi m, epi aktive klòch de notifikasyon, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, pou kapab toujou jwenn notifikasyon lè m lage videyo boul cho yo e lè m ap bay rezilta an dirèk, paske nou souvan fè prediksyon pou tiraj k ap vini aprè a. Donk, ou menm tou ki ta renmen fè pati de VIP Ti Tatou 509 la, ou kapab kontakte m nan nimewo sa a ki se +1 809 205 70 83. Kontakte m pou kapab genyen plis enfòmasyon de kòman VIP a fonksyone. So, fanatik yo, ban m di nou la a, m ap envite nou la a telechaje aplikasyon Avantaj Pam, pi gwo bòlèt ann Ayiti a, zanmi m. Zanmi m, se, gade, telechaje aplikasyon an. Paske avantaj pa m, se avantaj pa w. Ou konprann? Telechaje l epi n a di m kòman nou wè sa. Ann ale la fanatik yo, pa bliye e pase abòne avèk nouvo chanèl mwen an fanatik yo, nouvo chanèl la mezanmi, m panse ke lè konsa la n t ap gentan fè l pase avèk 1K abòne, men nou konnen e gen moun ki still toujou poko okouran de chanèl la, so m ap kite lyen an nan espas kòmantè la pou nou, m ap epengle l. Premye kòmantè n ap wè a ki epengle, ki parèt tou nwa, se link, otreman di lyen chanèl la n ap wè. Just klike sou li, l ap voye nou sou chanèl la dirèkteman. Ti ekriti ble nou wè k parèt la. Klike sou li, l ap voye nou chanèl la dirèkteman. Epi n ap jisteman genyen pou nou abòne. Ou konprann? Lè nou fin abòne, kite yon grenn kòmantè sou videyo premye, alò, videyo ki pi resan sou chanèl la. Kite yon grenn kòmantè e yon grenn like pou nou kapab valide e abòne a, paske nou konnen si nou jisteman ale sou chanèl la, nou jisteman abòne epi nou sòti, so li, YouTube ka pran ti tan pou l valide l, men si nou fè yon ti tan, nou kòmante, nou like, so l ap diferan. Donk ann ale la fanatik yo, e li trè trè enpòtan, wè ti pous nou wè a ki make like la, si telefòn ou an fransè l ap make j'aime. Tanpri souple, klike sou li, li trè enpòtan. M gen wè, depi, m prèske fè semèn sa m ap mande nou yon videyo, gade, pou m fè videyo rive a 500 like, m poko janm ka jwenn li. Antouka, mwen m konte sou nou la mwen menm, m di nou se nou ki baz travay la, san nou menm, pa gen Ti Tatou 509. Ou konprann? So, se mwen menm avèk nou kont bòlèt la. Donk, m kwè nan nou ke nou kapab fè sa. So, klike sou j'aime nan fanatik yo. Mete ti pous la zanmi m, fè videyo sa rive minimòm a 500 like, ok? Antouka la, ann ale la fanatik yo. E n ap pase avèk 4 grenn boul pou maten an la. E ke pami boul sa yo la, m panse ke gen boul nou te vin avèk yo yè swa ke e m twouve ki nesesè pou tounen avèk yo, piske la, si n ap byen swiv la, n ap wè yè pou tiraj yè ki te 30 lan, n ap wè nou te vin avèk 65, nou te vin avèk 21, men se te nan tiraj maten, nèg yo retade avèk boul yo, yo pa bay yo. Donk se konsa la yo kenbe bòlèt lan la, y ap retade avèk yo la, epi fò m di nou sa la, maten an la, kisa k pwobab pou fèt? Yon prediksyon ki trè enpòtan la. Sa ka rive nou pran yon maryaj repete. Yon maryaj k ap soti nan Florida pou l vin nan New York, oubyen k ap soti nan Georgia pou l vin nan Florida, oubyen k ap soti nan Georgia pou l vin nan New York. Osi senp ke sa zanmi m. M panse sa la a, fòk nou veye l maten an la. Ann pase avèk premye grenn boul nou pou maten an la a, ok? Alò, nou gen 79 97, premye grenn boul nou pou maten an la a. Ebyen, otomatikman ke nou te jwenn 82 a zanmi m, nou te jwenn 30 lan, ebyen fòk nou te gentan atann nou avèk sa, paske boul sa yo pa sòti san rezon zanmi m. Depi w wè sòti konsa la, se veye 79 97. Men gon bagay ki pi enpòtan toujou la pou nou konnen, otomatikman nou te jwenn 46 64, fòk nou t al tann 99 79. Ay, 97 79, ok? E la, lè nou mwens 21 an, 100 rete 79, ok? Epi la a, yo retounen avèk 16 ankò. 16, e lè w di 16, ou gen 16, e boul menm fanmi. Ebyen, lè nou vin genyen la a, nou vin genyen 7 plis 9 ki bay 16 tou, ok? Donk, sètadi, pa gen deba sou sa la, zanmi m, pa bliye, 56 rale 79, 07 rale tou. Donk, sètadi, se yon bèl grenn boul la, zanmi m, m panse ki pa ta sipoze ret atè. Veye 97, ok? 97 se youn nan boul ki bèl anpil la, fanatik yo. 97, ok? E nou genyen la, nou genyen la, dezyèm boul nou la ki se 51. Boul sa yo te sou afich la yè swa, zanmi m, pou tiraj yè swa la, nou te vin avèk yo la. Nou te vin avèk yo la, ok? 51, se yon boul m toujou di nou sa, otomatikman 82 fè premye lo, 28 fè premye lo, se veye 15 51, ok? Pa gen deba sou sa la zanmi m, veye 15 51, ok? E nou genyen tou 91 ke m vin avèk li la, lòt bagay ki enpòtan pou nou konnen, otomatikman depi ke nou te fin jwenn 30 lan, nou jwenn 21, ebyen nou gen boul sa yo nou kapab veye la, nou kapab veye 51 tou. Men tou la, nou genyen la e 16, nou genyen 65, boul sa yo zanmi m yo ale 15 51. Pa gen deba sou sa la zanmi m, 15 51 se yon boul n ap plis peze nan nou yo paske m souvan di nou la, lè nou jwenn 82 a tonbe nan yon tiraj e ankò li fè premye lo, nan tiraj nou wè l tonbe a, se ladan l pou nou plis veye l, ok. Se nan tiraj nou wè 82 oubyen 28 tonbe a, se ladan l pou nou plis veye 15 51. Pa bliye ti atasyon sa li trè pwisan zanmi m, li trè bon, li trè mache. Ok, 15 51. Antouka, nou genyen la a, e, alò fò m di nou sa, m vin gon yon ti atirans, wi papa, pou 51 papa. Se pa boul la m ap fasil kite atè non. Wi, se pa boul m ap fasil kite atè la. Depi m jwenn li la papa, lapide wi. Koze yo miltip. Ann ale fanatik yo. Nou genyen la e 23, ki se yon lòt bèl grenn boul la, men m panse li kapab plis 32 paske yo bay 82, e si nou fè plis 2 sou 30 l ap bay 32, e nou genyen la tou e 46. 64, si nou divize 64 pa 2, l ap bay 32. Ou konprann? Mwen, m wè nèg y ap fè tole la, y ap fè teyat la, mwen m p ap di w anyen. M p ap di w anyen a bòlèt la, men, atchi! Ann ale! 23, 23 32 zanmi m, swit avèk 21 ki sòti a zanmi m, fòk nou veye, fòk nou veye 23 32 retounen l, ok? E la nou gen 07 ki rale 32, nou gen 16 ki rale 32, nou gen 65 ki rale 32. Se yon bil ki bèl anpil zanmi m. 23 32, veye l. Nou gen la zanmi m pou tèmine, nou gen 81. Ok, 81, se yon boul ke m kapab di ki se yon boul dat di jou. Ebyen, ban m pran yon egzanp avèk nou trè klè la, kote ke lè nou di mwens 82 nan 100 rete 18, e lè nou di la n ap pran 91 ki se 19, mwens 6 nan 100 ap rete 81. Men tou, depi nou jwenn 21, nou jwenn 30, fòk nou kapab veye 18, 81 tou. E answit, nou genyen la 16, lè nou fè plis 2 sou li k ap bay 18. Nou genyen 65 ki ale 81, nou genyen 07 ki ale 18, 81. Donk, se yon boul la ki bèl anpil. Ann pase avèk maryaj yo ki tou loto katif. E nou kapab veye 81 nan tou lè 3 tiraj yo. Pa bliye, n ap fè loto 3 chif sa konsa pou mwen. E 523, ok? Men pou pwent loto, nou kapab veye 7, 9, 4, ok? Epi la, ann pase avèk maryaj yo la, zanmi m. Bon, e mwen oze vin avèk maryaj sa, se pa ke m santi se li menm non, men si toutfwa y ap bay, nou wè 89, 87 tonbe, nou mèt konnen se maryaj sa k ap repete, ok? Maryaj sa li trè pwobab. Donk la, men, yon ti rektifikasyon sou maryaj ki pwobab pou l repete a. Maryaj ki pwobab pou l repete a, e ann di ke yo kapab menm bay lòt 3 chif la repete, ok? Men, se revè a k ap vini nan lòt tiraj la, ok? Se revè a k ap vini nan lòt tiraj la. Se konsa m wè l, konsa m ba nou l, ok? Nou gen 89 pa 87, nou gen 51 pa 23, nou gen 95 pa 51, nou gen 81 pa 94, pou tèmine nou gen 21 pa 51. Osi senp ke sa zanmi m, al jwe bòlèt nou la zanmi m yo. M espere ke nou te byen enjoy videyo a, nou te byen pran san nou pou nou tande videyo a. M ap fè yon ti rezime sou boul yo pou nou la, nou gen 97, nou gen 51, nou gen 23, epi pou tèmine nou gen 81. M espere ke nou te pran san nou, nou te pran tan nou pou nou te tande nan ki tiraj pou nou jwe yo, pou nou peze yo plis, epi e pou nou al fè koze, ok? Donk, e pa bliye, nimewo VIP a fanatik yo se +1 809 205 70 83, e ke boul sa yo la, m ba nou la, nou gon grenn kote nou kapab jwe yo la zanmi m, ok? Al jwe yo nan avantaj pa m, paske avantaj pa m se avantaj pa w, ok? Babay fanatik yo, pase bòn jounen, pran swen de nou, n ap kwaze nan live rezilta pita si Èt Siprèm nan li menm li vle.